kapòt pou mwen paske mwen menm m bouke fè bagay avè w san kapòt, m vle met kapòt jodi a. Kòman w bouke fè bagay avè m san kapòt la? E pa madanm mwen w ye? Oh, menm si sa. Si m madanm ou m pa ka fè bagay avè w a kapòt? Ou pa ka madanm mwen pou w di se a kapòt pou fè bagay avè m, kòman? Talè, ou pral achte l oubyen ou pa pral achte l? Non, m pa pral achte pyès kapòt. Ebyen oke. Vwazen! Vwazen! Vin pale w silvouplè. Kòman m ap pale avè w w ap rele vwazen? Ebyen, tann. M pa konprann sa w ap di m la a. Ebyen, talè w ap konprann. M di w al achte yon kapòt pou mwen, w ap fè yon pakèt enbesil Non, e madanm mwen ye m pa ka fè bagay avè w a kapòt. Ebyen, oke. Tann. Ou pa vle al achte. Madanm mwen ye, kounya m tande pou m fè bagay avè w fò m gen kapòt. Wi, vwazen. Talè m pa konprann, sa misye vin fè la a? Kòman sa l vin fè la? E mwen k rele l, ou pa tande m t ap rele vwazen? Kòman yo k rele l la? M ap pale avè w ou rele vwazen? W ap konn jòj. Vwazin men mwen, pale mwen. Wi tande vwazen, rann mwen sèvis silvouplè, al nan famasi deyò achte yon bwat kapòt pou mwen. Ou wè m ap tann ou nan chanm sa, lè w antre ou mèt lòk pòt lan.